Mon cheri, wè mwen menm sa k plis ki renmen an se li. Wè si m ta di m renmen w sèlman, konnen pi gwo erè, pi gwo manti m te ka ba w. Wè cheri, wè m tèlman renmen w, m resi wè menm si m ta mouri avan w, m ap oblije al chache w. Ou panse sa, baby? Se amò. Wè si ke w ta mouri avan m, bon, m ap oblije tou fè anterman nan sèkèy la, paske tèlman renmen w, paske m p ap kab viv sanw ankò. Ou dwa fè deside non. Desi, cheri, ou pa ka deside pou jan m renmen w sa. E pou mwen pou ta esplike w kijan m, wè si m te ka retire kè m met deyò pou m te ka ba w l pou m montre w jan m renmen w ta fè l, cheri. Jan m renmen w. Se jan m renmen w amò. Mwen cheri, wè nan kòmsi m ta di sèl ou menm ki egziste pou mwen. Wè depi m wè w sèlman m vin satisfè, menm si m pa t jwenn manje, m jwenn tout bagay pou mwen avè w sèlman. Cheri, ou konnen m p ap ka ret ankò. Kounye m oblije ale paske papa m pa t konn kote m ye. Enben ok cheri. Bye cheri. Oh papa, m gon nèg la m tèlman renmen, m pa wè sa k ka separe m ansanm avè l. E li menm tou li di m sa tou papa. M pa konn kisa pou m fè. Nèg la menm di m konsa, si l mouri l ap pran m al avè l. Nan ka sa papa, kòman pou m fè? Si w mouri, l ap pran w al avè l. Ou wè nèg sa renmen w. Bon ok, e si se ou k mouri anvan? Sa kisa l di w? Sa l konnen? Li di m li pral avè m tou papa. Pitit mwen di w, genyen ou wè gason pa janm renmen fi. Depi w wè l renmen w konsa w enterè li jwenn tande. Ou tande sa m di w? Men papa ou pa janm konnen. Oh. Gade ti pitit la, li sòt mezanmi. Poukisa w al lekòl? Se pa pou konnen? Se pou ka gen bon konprann pou al lekòl. Èske w si ou si renmen w vre? Wi papa. Ok, m ba w di w. Si w kwè l renmen w, Ou konnen kounya la gon maladi kap fè chewòf nan peyi a la, nan mond la, ba yo rele kowonaviris la, al dil ou malad pou wè si li ap renmen w ankò. Se kòm mwen ki rele l. Mwen menm kijan, m konn tout sa k genyen lakay jenn gason alèkile. Se enterè l gen lakay ou l renmen, men pa gen anyen ankò l renmen. Men ou ka rele l, rele l pou wè. Eseye rele l pou wè. Alo Stanley, kijan w ye la? Ou konnen m bezwen w anpil, menm kote nou te wè premye fwa. Byen oke, m ap vini, pa rete, m ap vin jwenn ou. Epi, apre sa w ap wè. Se apati de la, ou pral wè ke si l renmen w, si l pa renmen w. Ou pral wè si w pa fanm la, se pa verite li ye. Pa m konnen isi, sou tè Dayiti, gason pa janm renmen fanm. Ok? Prepare w epi al jwenn li. Mwen ban m pran telefòn nan. Mwen ta degaj wale wi. Dat sa Jerry pa janm vini, dat weekend sa li vini. Bonswa. Ok, sa w gen pou w vin la pou w di m bonswa konsa, sa w gen cheri? Ah cheri, m pa bon, m pa bon. Ou pa bon, men kisa w gen menm? M te di w m te malad, pa vre? Ok, se jis depi lè m soti bò kote w la, m pa santi m anfòm. M konnen m te mouye nan lari. Bon, men kisa, ki sentòm ou santi? Ah, m santi fyèv, grip. Fyèv. Non, ou konnen, depi w mouye nan lapli e toujou konsa, li ka ba w fyèv avèk grip la, bon, petèt e sa k ba w l, cheri. Ah non cheri, m te ale lopital, yo teste pou mwen, yo wè l pozitif. Pozitif, men pozitif la nan kijan? Ah cheri, m pa wè kòman m te ka di w sa non. Men kisa cheri, èske se, èske gen plizyè maladi dèyè, èske se yon fyèv ki grav ki pozitif la oubyen tou kisa ki pozitif la cheri? Ok cheri, yo di m gen kowona. Kisa? Priez pour nous pauvres pécheurs, toi qui es bénie entre toutes les femmes, le fruit de vos entrailles soit béni. Oh, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, me fait reposer de verts pâturages, que mille tours à ton côté, dis-moi ta droite, ce sera pas, l'Éternel conduit ceux qui les a de Sa l gen la? Ou kwè m beni, oh, djab ban mwen, djab ban papa, oh, papa Legba, Ba w lakwa ouvè pòt. E pa touche, o, gad, gad. Ou kwè e m pa di lò, mwen pa di lò enfekte tout, ou kwè m pran Jezi. E la, pa mwen, o papa, ouvè pòt pou nou ba w la. Men gad, di pa mwen. Sa tris, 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 pou kon moun nan men w, epi pou kite l ale. Lanmou mande sakrifis, fis, fis, pou kon moun nan men w, epi pou kite l ale. Mwen pa gen pwoblèm, tout moun ka fè erè, men se pa tout bagay ke moun nan ap.